Je ne faisais que t'aider, madame. Idiot. Ebyen Elena kouri al chache dlo non mezanmi, tifi a kale boul je l la nan je m. Pedro! Pedro! Kote Pedro a ye la? M gentan pa ka tann apre demen la non. Inivèsite a pral ouvè la. Humm. E menm ke kounya la m ap mare pou m al kay Elena, men Bondye ap fè m wè l de tanzantan nan inivèsite a. Ouff! Maten an la m santi yon feblès k ap kraze m. Si m pa al pran yon ti soup kalolo, menm je m ka pa jwenn fòs pou m ouvè. Mezanmi, sa k ap pase la? Nou leve m anba bri a. Ou pa wè X manke fè w tounen griyo anndan kay la, ou menm nan se wonfle w t ap wonfle. Kòman sa griyo a Roseline? Pou m sot vyann kochon? W ap pran jan w vle Pedro. Se dife wi li manke mete nan kizin nan. E pa l manke non l mete menm. Kisa? Ebyen kouri al dèyè dlo non Roseline. Oh oh, sa w kanpe ap fè la toujou? Hein, e kounya w bezwen Joel ka pran lanmò la? Dife a etenn papa. Bon sa w gen pou fè kounya, se malèt X wa pou fè pou mete l deyò. Ebyen, mete l deyò non Roseline, wa di m ka ki fanmi w ap voye l ale. Bon kounya Pedro, ak sèvo an koton w lan, m pa kwè ou reyalize menm pou yon segond non si gaz la pa t fini yèswa nan bonbòn nan, sa k t ap pase jodi a la a? Antouka mwen menm, m t ap gentan lage cha papa, m pa t ap menm sonje al reveye w. M konnen w wi, ou chòche konsa. Pandan w ap di m chòche a la, ou gen mi plafon an pou repentire. E anplis pifò istansil plastik ki te bò lavabo yo boule. Sa k pi rèd la, ti chapo m t achte pou 200 dola kankannen. Ebyen ti blada, w ap oblije remèt mwen l wi. Bagay la te byen ap vale pousyè nan kabin antrepriz la anba pou al ranje l pou bay kòm kado. Ebyen men rezilta a. X ap fè n tounen griyo anndan kay la. Ou wè Roseline, ou gen pou gen pwoblèm avè m wi pou bagay griyo w ap di m nan. Men, kijan X fè mete dife nan kizin nan? Bon, se pandan. Men, kòman sa, madam? Pa vin pran pòz pale dou la. Ou konprann kreyòl. Dayè ou pa chinwa, ou pa japonè. M di w kòb la manke 10 dola. Men, se pa 20 dola soup la, Lolo? Menm nan bouch ou m pa kwè se 20 grenn dan ase sèlman w gen. Ti gason, lonje lajan m ban mwen tande, anvan m pa fè w vomi sou plato an kè ban mwen la. Lolo, mwen vrèman dezole. M te panse se 20 dola. Silteplè, m ap ba w kòb la demen, mwen pwomèt ou sa. Sèlman, ou di w ap ban mwen l. M toujou ap pase nan ri a la wi. W ap sezi wè m mete men nan kòlèt ou sou anba tab mwen. M pa jan de moun sa yo. Demen, m ap retounen vin achte la ankò. E antou, m ap ba ou 40 dola, oke? Humm Jezi! Pouki se mwen? Sendy wi. Oh Sen, rantre non cheri. Oh madanm, sa w gen la? Men rezo figi w tonbe wi, se apèl dijans wi k make ladan l. Ah, dezole Sendy, se pa konsa m te vle akeyi w non. Men paran m fè m tris nan kay la. Oh, men sa yo fè w menm? Yo bat ou Lena? Oh, manman m tire kou sou mwen wi. Oh, poukisa? Jan manman w dou la, li konn tire kou sou ou tou? Wi, m ta pral kay Steven, paske avan l te vin la yo te fè l wont la e m pa vle l met pye l la ankò. Pou sa li tire kou sou ou a? Nou gen anpil bagay nan kizin nan ki boule wi. Li te di m si m sòti, l ap met dife nan kay la. Wobo a ki la menm ki pa konprann anyen, li kòmanse boule kay la. Wouyy pitit, pa touye m non. An, fi an sot fè figi m tounen resò ak sabò, ou menm se dan w ap griyen. Wi bebe, mwen konnen, sa jis gen kèk èdtan depi nou rankontre. Men mwen gentan damou w, franchman. Humm, ou sur? Nou menm gason, nou tèlman mafya. Bebe, byen gade jeyometri figi m. Èske w wè m ka sanble avèk yon mafya? Hein? M annik gade w talè a, je m ap ponpe dlo. Se pa nan zè zonyon m pran, men se pito tèlman vizaj ou reyonan. Humm, ou menm arive blege kè m, ou fè l delala, fou. Aktyèlman la, li p ap site lòt non moun ke ou menm. Humm, thanks boo. Di m non cheri, kòm nou fin manje, nou pral lakay la kounya amour? Oh, gentan al lakay ladann tou? Waw, gadon bèl ti lèzanj. Felisitasyon pou bote w. Oh, thanks! Mèsi anpil. Oh, m t ap gen anpil chans wi manman m ta di w bèl. Men se pou djentlemèn ki avè w la. Depi talè a m ap swiv fason w pale, fizik ou, waw. Men se pou anndan an menm. Li deja cute. Ey! Ou menm sa w ap rakonte la limena? Ak mennaj mwen w ap pale la wi. Oh, e vre? Ebyen di mennaj ou a aswè a se avè m l ap kite la ok. Humm e kòman sa? Men, kòman w rele menm? W ap gentan konn tout bagay sa yo lè nou a de papi. Epi ankò, di mennaj ou a m pral anbrase l oke. Kisa? Sa w azade w fè la? Epi se ou menm talè a k t ap di w renmen m anpil la? Menm Bondye di l wi, kote dlo a koule pi fre a, se la li mare patiraj pou pitit li. Ebyen ou menm, ou t ap fè chèlbè avèk ti dlo nan kanari w. Men li menm, li pa nan pèdi tan, li p ap mare pou l al lakay la avè m kounya. Ah! Se jan de relasyon sèks ou te bezwen ansanm avè m? Ou s on malandren! Ah, ou konnen, e pa sa m ta vle non. Men ou konnen paran m pa genyen ditou. M p ap janm ka al nan menm inivèsite avè w. Vrèman dezole. Humm, Jezi. M pral raz nan inivèsite sa la wi. Ah, nan betiz w ap pase m. Bon w pral nan inivèsite boul sik ou Steven ap kote w epi w ap raz. Mwen menm la menm se pa nan yon ti kou enfòmatik m lage kò m, m ap chita nan savann nan. Ey, ban m nouvèl Tizo non. Ou wè Elena, manman w gen rezon l ap fè figi w fè pat a modle avèk sabò a wi. Ti fanm sa twò toutous pou mwen, gade pou moun w ap vin mande m. Bonswa Elena. Papi, ou vin kontinye blame m pou manman m pa vre? Non cheri, m jis vle vin di w kijan mwen dezole. Gen anpil paran ki santi si yo fè yon bagay ki pa bon, yo pa gen dwa rekonèt tò yo, oubyen yo toujou ap di timoun pa konn gen rezon devan paran. Bon sa, yon bò mwen ka konprann li. Men kijan m ta vle pou rekonèt tò w lè w fè yon bagay ki pa bon, mwen menm, lè m fè sa k pa bon an tou m pa ka di w ke mwen dezole. Kibò ou vle rive menm papi? Mwen vrèman dezole pou jan ke mwen te aji avèk Steven lan. Se jis mwen te lèse pote m ale pa emosyon. M te tèlman pè pou ou cheri. Sa vin fè mwen menm arive bliye tout respè Steven te montre li gen pou mwen yo. Men, lè mwen byen analize, nou pa t vrèman responsab de sa k te rive a. Di Steven pou mwen, li ka vin la kote w san pwoblèm, oke. Di li ka vin kote m la tou pou nou pale san pwoblèm. M pa t dwe panse ke Steven se jis yon vakabon ki te vle abize w, paske li pwouve m sa deja. Li pwouve m sa 10 000 fwa ke li s on bon moun. Mèsi anpil, papi. Je t'aime. E m pwomèt ou m ap toujou pwoteje tèt mwen pou toujou fyè de mwen. Merci beaucoup. Je t'aime beaucoup, ma chérie. Mèsi bebe paske w asepte vini malgre tout sa k te pase yo. Mwen pa pran sa yo nan move ang cheri, paske lavi w pi enpòtan ke relasyon an. Non bebe, m pap janm dakò ou di sa boo. Kòman fè pou m ta asepte pou relasyon an pi enpòtan ke vi m, pandan ke se ou menm ki vi m mon amour? Humm waw merci ou vrèman epatem boo humm men sa gen 2 semèn ou te tèlman mare cheri. Lèw gon ti mennaj tankoum wa konprann. M pap okipe w I love you amorcita. Sof si m pa ta wè nan je m pou m pa ta wè m renmen w plis bebe. Oh, pitanm, ban m al pran 40 dola ba ou pou w pa ale ansanm avè l manke ankò. Men, ou renmen soup kalolo yo. Se paske ou bon wi manman. Antouka, apre sa, pa retounen lòt bò a non. Sinon w ap fè m depanse tout ti biyè m nan soup pou ou lemmaten. Bon, m pral soti wi Steven. E lè m ap retounen m ap tou pase achte de twa chemiz pou ou paske m wè w pa genyen ditou. Humm, m konnen w wi manman, avanyè ou di w achte 2 chemiz pou mwen, lè m byen gade, m wè se 2 parachit w achte, tèlman yo gwo. Yo parachit, yo pa parachit, w ap mete yo, paske m pa gen kòb pou m bay pou w al fèmen yo. Bon, m ale manman, bye. An, epa w vini? M te gentan fè plan wi pou m te kalonnen w apwòch lè m wè w. Ban m al pran 40 dola ba ou pou w pa ale ansanm avè l manke ankò. Bon, m ale manman, bye. Kyèt! Wouch! Jezi m mouri, m bliye 40 dola nan men manman m. Waw! Jodi a Senyè, m apresye pa epanye anba men Lolo. Mezanmi o! Gad kote m pral soti tankou vòlè la mesye. Bon, ou pa pran ji? Ban m 40 dola non.